Bonjou, bonswa, se te zanmi pa w Neftalie. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se, nou kapab wè se kesyon de Etazini. Mwen pral pale kisa k pral pase nan Etazini. Kisa ki pral pase la Florida? Kisa ki pral pase? Ok, anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite pran le swen pou m salye chak grenn moun ki te pran le tan, ki te pran le swen ki abone avèk chèn la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abone avèk chèn la, byenveni, ok? Ok, mwen tounen back nan videyo a. Si nou fè news, n ap konnen kisa ki pral pase nan Ozetazini, but m pa bezwen repete kisa ki pral pase a. Nou kapab wè mesaj ki ekri a, but se yon Ayisyen ki ekri l, but se pandan mwen t ap pase sou Facebook epi mwen wè mesaj sa a, Ayisyen an ekri, ok, èske si sa pase vrèman vre isi an, èske li ap bon pou Ayiti, oubyen èske Ayiti pa pral pi mal, paske yon byen yon moun jwenn akoz de yon lòt moun ki mouri, mwen panse byen sa pa fouti rive lwen avè li, paske sitokou moun nan gen afè, mwen touye moun nan epi mwen pran byen sa, mwen pa kwè byen sa ap fè m byen ditou. Ayisyen je chèch, odasye, moun sa ki ekri bagay sa, ok. Ou pa renmen isi a, ou ta renmen pou yo ta boule Ozetazini, pou yo pran, pou ka rich, pou Ayiti ka rich, men senpleman ke nou di n ap pase mizè sou kont blan ki isi a, konnen ke se nou menm k ap fè tèt nou pase mizè. Ann rete la. On bagay konsa ki anonse pou isi a, kisa ou ta sipoze fè? Nou ta sipoze ap priye Bondye, paske si bagay sa a pase, e si li ta pase vre, èske se dènye tan? Èske se la fin du monde? Èske latè fin akonpli? Ou pa konnen! Ou pa janm konnen kisa ki ap fèt. But bagay la jis anonse, ou gentan di konsa ke ou t ap kontan si ke yo ta boule isi epi pou nou ka sove. Èske lè yo fin boule isi, kòb sa yo pral pran pou yo libere Ayiti a, èske l ap fè nou byen? Èske n ap mache pi byen? Se lè sa a nou pral mouri plis, plis mal pral fèt. 2020 antre, 2019 antre, gen 2019 ki te la, anpil krim pase, anpil moun mouri, anpil timoun mouri, anpil granmoun mouri. 2020 ap antre, nou ta antre avèk lapè, atansyon, but se lè sa nou chwazi pou nou wè pou n ap fè krim toujou, epi tou pou n ap priye Bondye pou krim fèt. Sa se mechan, sa se ti grangou. Pandan ke n ap di nou pa renmen isi, epi moun k ap redi isi, k ap brike isi, n ap plede rele yo nan telefòn, voye sesi, voye sela pou nou, pandan ke n ap di konsa ke nou pa renmen isi, pandan ke n ap priye Bondye pou on malè rive isi, nou pa konnen ke nou mechan anpil. N ap mache kraze brize an Ayiti, epi n ap priye Bondye pou yon malè rive isi a. Antouka, mesye dam, mesye, Bondye wè nou. Bondye wè nou. Yep. Bondye wè nou. Si sa ap pase, bon, ok, nou pa ka priye Bondye pou sa pase. But nou pa Bondye. Nou pa konnen kisa Bondye ap fè. Men senpleman, si sa ap pase, l ap pase. Men nou, on moun pa ka priye pou sa pase. Si l ap pase, l ap jis pase. Men nou pa ka priye Bondye pou li pase. Se la m ap met fen avèk ti videyo a. Si w gen fanmi isi, fanmi w lòt kote, di yo pou yo fè news, pou yo konnen kijan peyi a ap boulvèse, pou yo ka fè pridan. Pa bliye, se te zanmi pa w Neftali, fanmi pa w Neftali. Si w te dakò avèk sa m di a, voye yon fanmi, yon zanmi vin abone avèk chanèl la. Mwen pa la pou m chache moun k ap fè zen sou Facebook senpleman, men m la pou m chache nouvèl sou peyi a, paske se la mwen ye, m kapab di se la m ye, paske se. M kapab di, kòman yo di, m fè pitit la. M kapab di, peyi pitit mwen. Paske m oblije. Paske moun isi pa anpè menm, moun isi pa anpè, menm mwen menm m pa anpè. Depi m wè yon ti elikoptè pase, senpleman yon ti avyon pase, kè m kase vop. Ouy, se te zanmi pa w Nephtalie. Bye! انتقامی از آنها خواهیم گرفت که روزشان را تبدیل به شام سیاه خواهد کرد. همرزمانش راه او را به فضل خدا ادامه می‌دهند و به فضل خدا خواب راحت را از چشم.